2024 antre, guys! Premye videyo nou an 2024. La guys, m tap filme pou nou tout sa ke m tap prepare pou soup joumou. Li cho. Ou pa mete bon disèl la, non? Guys, nou ofisyèlman an 2024. M pap kache di nou ke kòmansman 2024 sa, li vrèman apezan. M pa konn si se lapli a k ap tonbe a ki fè sa, but m santi m vrèman apeze, m relax. 2024 antre, guys. Hello. Bòn ane, bòn ane, bòn ane, guys. Bòn ane, bòn sante. M swete nou tout bon bagay yo. Ok, guys. Rete la. Rete la. M panse ke videyo sa premye videyo m an 2024. Ok. La guys, mwen tap filme pou nou tout sa ke nou tap prepare pou soup joumou. Ok guys, jan nou ka wè la, nou wè gen chou, gen pòmdetè avèk kawòt, sa yo se joumou yo, epi sa yo se yanm, epi sa se epis, epi ki gen makaroni, sa se zoranj ke nou tap manje guys. M pa konn pou nou, men nan tradisyon nou menm, nou toujou manje zoranj lè l minwi. Donk la manman m tap fè soup joumou an, m te filme l. La li tap retire joumou yo, epi, yep guys. Se te ka nan 3 zè di maten lè nou tap fè sa, 2 zè, 3 zè, wi, nou te deja kòmanse ap prepare tout bagay. Donk, 5, 6 zè, soup la te gentan bon. Ok, donk nou menm lè n ap fè soup, nou fè soup pou nou pote pou tout moun, tankou zanmi pwòch, fanmi pwòch, nou toujou fè soup joumou kòmsi pou nou pote pou yo. Donk, nou, sa fè nou toujou fè anpil soup, ok. Li cho. Ou pa mete bon disèl la, non? Ok. La manman m t ap retire joumou yo pou l mete l nan yon lòt veso pou nou ka pile l. Ok, so se sa nou t ap fè la, nou t ap retire po joumou an nan bagay pou nou pile l. La mwen t ap pile l, guys, mwen t ap pile joumou an. Ok, so rete la pou nou gade rès videyo a. Mwen tout efò ou wè m ap fè la, se joumou an ki enterese m, guys. M kòmanse manje joumou an. Mwen se joumou an m ap manje, guys. Malgre sa, malgre l poko gen sèl, mwen m ap manje. Se joumou nou bezwen manje. Se joumou nou vin manje, nou menm pa bò isit. La manman m t ap ajoute yanm yo nan soup la, ok. So, li poko mete vyann, li poko gen bagay ke li poko ajoute, but nou kòmanse ap wè yon ti chanjman. Sa se lè manman m t ap mete kawòt yo. La se mwen k ap bwase soup la, ok. Chèf de Inora sou nou, ok. Wouyy. Sa se chokola, guys. Choko, chokola. Fò m bwè chokola, apre sa, pou m al bwè soup. Ok, guys. Sante. E bòl soup la, guys. mwen pou ta di nou jan mwen m ap byen pase la. Ok? Swete nou te bwè soup joumou. Nou manje. Vant nou plen. But mwen, m ap byen pase la, guys. Otomatik. Ok, m pa kwè m ap montre nou lè m ap manje a paske m pa vle pou nou kenbe m nan kè. Swete nou tout te bwè soup joumou, ok? Hello my babes! Guys, nou ofisyèlman an 2024. M swete ane a byen kòmanse pou nou. So, bò lakay mwen, lapli pa janm sispann tonbe. M swete nou chofe kò nou, ok? Ti videyo sa, se jis yon videyo pou m montre nou kòman mwen kòmanse ane a, kòman mwen excited pou m konnen tout sa k ap genyen pou ane a, ok? M panse ke mwen menm ansanm avèk nou, nou pral just dekouvri kisa ane sa ap pote pou nou, kisa, ok, so, mwen menm avè w nou pa konnen kòman ane ap fini, but sèl sa nou konnen, nou ka prepare o maksimòm de bagay ke nou anvi fè, ok, epi travay pou nou reyalize yo, ok, paske pa chita tann ke tout bagay reyalize, but se pou travay pou yo reyalize tou. So, yeah guys, jan m te montre nou kèk ti imaj, nou wè te gen lapli, nou wè kote yo mete yon, kote yo mete yon kivèt lakay la pou l pran dlo, etc. So, montre nou kèk imaj, guys. Lapli a pa sispann tonbe. Ok, lapli a pa sispann tonbe. Yo. So, m swete nou tout ok, m swete nou anfòm, m swete fanmi nou anfòm, m swete kòmanse, tankou, m swete nou renmen vibe 2024 la jan l kòmanse a. Pou mwen menm, sa va, ok, nou anfòm. Sèl sa m ka di nou, rete la, rete sou chanèl la. Pataje chanèl la avèk yon fanmi, yon zanmi, yon etranje. M di nou mèsi deja pou sipò nou, pou ane sa ankò, ok? So, chanèl sa, mwen fè l pou m pote lanmou, pou m pote pozitivite, pou m montre kèk reyalite tou, paske mwen p ap nye reyalite a. Sa w wè nan, kòmsi nan ekran, lè w ap gade nan videyo, lè w ap gade nan foto, jan w wè moun nan ye, pafwa gen de bagay ki ap pase ke w pa konnen. Byen ke kòmsi gen de bagay ke m p ap twò antre ladan pou m esplike nou, but m vle nou konnen tou ke lavi n'est pas toujours aussi rose, ok? Gen moman de feblès tou, gen moman de depresyon, gen moman, brèf. An 2024, nou pa di ke, m swete ke pa gen pwoblèm, pa mete sa nan tèt nou, paske just mande Bondye pou ban nou fòs, pou nou ka simonte tout eprèv k ap gen an 2024. E pa just di konsa, Bondye, fè pwoblèm yo pa vini. Dayè, pa gen lavi san pwoblèm. Lavi a menm se yon pwoblèm. Mande Bondye pou l ba w fòs, ok, pou kapab simonte tout pwoblèm, tout eprèv ki ka gen nan ane a, ok, paske lavi n'est pas toujours rose. Il y a des roses, il y a des épines. Donk lavi a menm li ba w tou de, ok? So li pa ba w yon sèl pou w ap byen pase. Dayè depi w ap byen pase, w ap byen pase, aprè gen yon ti moman ki vin twouble w kanmenm. So nou p ap nye reyalite a. M vle guys, moun k ap swiv mwen yo, pou nou mete de pye nou sou tè. Mete de pye nou sou tè paske lavi a pa yon kont de fe, ni pa yon, m pa konnen, m pa konnen. So, m vle pou de pye nou sou tè, ok? So, yeah guys. Regle afè nou. Chak moun, vle nou konnen ke tout moun ap regle zafè yo. Tout moun ap regle sa ki enpòtan pou yo. Tout moun ap regle sa ki bon pou yo. M pa konnen. So, ou menm, chèche yon bagay Ok, pou regle tou pandan ane a, regle koze w, pa rete nan afè a moun, ap tande sa moun ap di. M pa di nou soti nan videyo sa non. Epi, m vle nou konnen ke swiv moun ki motive nou, ki ban nou motivasyon. Mwen guys, m pa konn pou nou, gen anpil moun dezabone avèk yo. Paske, depi ou pa pote yon bon vibe pou mwen, ou pa pote yon leson, ou pa pote yon bagay kòmsi pou m aprann, yon bagay, yon nouvo bagay, m tou dezabone, pa anyen m gen, se dezabone pou m dezabone, paske m pa ka gade bagay pou gade, ok? So, yep guys, m ka di ke sa mwen menm m vle pèsonèlman, m pap janm dakò pou m, kòmsi, e sa fè nan videyo m yo, menm lè m ap fè vlog, m ap toujou make sure ke m di yon bagay ki ka ede yon moun, paske mwen menm pèsonèlman, m pa gade videyo pou gade videyo, ok? M gade videyo paske li enspire m yon bagay, paske m ap aprann yon bagay, paske, you know, se tèl vi m anvi viv. Kòmsi, m pa gade videyo YouTube an jeneral pou plezi, tankou just pou m ri, oubyen m pa konnen. Tankou pou m jis gade konsa san m pa, depi w pa aprann mwen yon bagay, m pap swiv ou. Donk, m ka wè m fè 2 jou, 2, 3 jou m ap swiv ou, but depi w pa pote yon bagay an plis de sa m genyen deja, m pa kapab, m pa kapab. So, m ta renmen nou fè sa tou. Swiv moun ki enspire nou, swiv moun ki pote bon, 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 bon enèji pou nou, bon vibe. Ok? So, se sa. M pap kache di nou ke kòmansman 2024 sa, li vrèman apezan. M pa konn si se lapli a k ap tonbe a k fè sa, but m santi m vrèman apeze. M relax, kòmsi m pa gen strès vrèman. Epi, youn nan bagay ke m renmen, ke m fè ane sa, m pa kouri sou ane a. Tankou lè m di w m pa kouri sou ane a, tankou m pa fè de bagay sou kout tèt. Tankou pa egzanp, m pran ti tan, tankou wè, m pran ti tan pou m fè 2, 3 jou san ke m pa poste, like, m pran ti tan pou m ka filme san presyon, ou konprann? Donk sa vle di la, sa, yo, m vrèman renmen, m vrèman renmen nan fason ke m kòmanse ane a. Yo. So guys, se sa. M panse ke premye videyo sa, guys, li p ap long, ok? But, m te just vle fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou m di nou ke, you know, ede m grandi chanèl la, rete la, pou nou wè tout sa k ap genyen pandan ane a. Yo guys, jan m toujou di l la, m p ap spoile anyen, ok? M p ap pral di ke, guys, m pral fè sesi, m pral fè sela. Jan m di nou an, m vrèman se yon moun, se lè m fin materyalize seri de bagay ke m ka pale de yo, ok? Donk, m pa renmen kòmsi m poko fè bagay la epi m gentan di tout moun, men m pral fè sesi, m pral fè sela. Depi w deja wè m anonse w konnen tout bagay deja fin an plas. Se konsa m fonksyone. Ok. Jan m te di nou nan dènye videyo ke m te poste a, chèche konnen kòman ou menm ou fonksyone. Paske nou chak fonksyone yon fason diferan. E so, pa konpare w ak lòt moun, pa konpare lavi w avèk lòt moun. Paske yes, ou se yon moun ki diferan, ou gon vibe ki diferan, ou panse diferan. So, guys, se yon perte de tan pou ap konpare w avèk lòt moun, ok? So, bèl moun ke w ye a, pa gen moun ki ka ranplase moun sa, ok? Menm si w ta va gen yon sè jimèl, yon frè jimo, li p ap ka ranplase moun ou ye a, li p ap ka, li pa ka ou, ok? Ou menm se ou menm. So, donk se sa m te pote pou nou, guys. M swete w te pran bagay, m swete w te enjoy. Si w te renmen videyo sa, pa bliye like videyo an. Kite yon ti kòmantè pou mwen. Abone a chanèl la si w poko fè sa. Aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Epi, m ap di w, n ap wè dimanch, guys. So, videyo sa m kwè l ap soti 17 janvye. Mèkredi 17 janvye. Ok. Donk, n ap wè dimanch. Ok. Bizou. Bye!